Kote nou, kote nou rasanble, vin reviv ansanm avè m kèk bèl foto aktris nou yo ki te konn byen, byen pase nan sinema lontan, ki te konn fè nou viv sinema ayisyen nan. Ebyen, nan videyo sa, nou pral wè kèk aktris ki te konn byen jwe wòl yo lontan. N ap kòmanse avèk Michèle Judith Jeudi. Anpil nan nou konnen dam sa, petèt nou tout ka pa konnen, men anpil nan nou konnen. Nou te konn gade l nan Plaie Demi, se yon fanm depi yon nèg leve men sou li, l ap kase tèt ou avèk kout kaswòl. Sa li tout moun konnen. Manzè, tankou m ta va di w, se wòl sa li te konn jwe nan sinema tousèl. Majorite nan nou la konnen l. Nou gen Rosadelle Joachim, ti dam sa te jwe nan Vokasyon, li te jwe nan Plaie Demi an tou. Se yon ti dam ki trè poze, toujou jwe wòl li yo trè byen, fransè l toujou byen, byen, byen nan bouch li. Trè, trè zuzu, bèl ti dam ki gen yon bèl, bèl souri. Lontan nou te konn ap viv sinema ayisyen an vre. Konpare avèk jounen jodi a, se de bagay diferan. Nou gen Nadège Telfort, ti dam sa yon jou ankò te jwe nan La Face de l'Ombre, li te jwe nan Vokasyon, gen anpil lòt bèl sinema ankò li te jwe, m pa fin sonje yo. E aktris sa yo vrèman, fò nou kapab rann omaj a yo menm, nou pa ka bliye yo nan sinema ayisyen paske yo te fè non yo nan sinema. Nou gen Fabienne Colas, yon bèl aktris ankò ki te jwe nan Barikad Crew, e nan Barikad, li jwe anpil bèl lòt sinema ankò. E li toujou se yon moun ki toujou jwe wòl, li toujou ap kriye anpil nan sinema. Se yon trè trè bèl aktris, yon trè bòn aktris, yon grann aktris. Nou gen Nice Simon, nou te konnen depi nan I Love You Anne ki jwe nan yon pakèt sinema, La Victime, I Love You Anne, We Love You Anne nimewo 2, yon pakèt lòt ankò. Se yon bèl aktris, moun sa yo te fè non yo nan sinema ayisyen. Depi n ap pale de sinema ayisyen, nou pa ka pa mansyone non moun sa yo. Nou gen Blondedy Ferdinand, tout moun konnen, kounye a jounen jodi a plis sou kòm yon chantez, men menm si w ka pa renmen l antanke yon chantez, men w pa ka di e antanke yon aktris ke l pa yon bon aktris. Sa li menm si w rayi l, chen an di dan l blan. Se yon trè bòn aktris e li te toujou jwe wòl li yo trè byen. Nou gen Jessica Généus. Jessica Généus se yon moun ki fè sine, ki fè non sinema ayisyen an rive trè lwen. Men kounye a li gen yon pwojè ki rele FEDA e ki toupatou an Frans, kote moun ap gade sinema sa, sa vrèman moun sa yo fè fyète sinema ayisyèn nan. Se yon trè trè grann aktris ki fè sinema rive trè trè lwen e nou di chapo ba a Jessica Généus. Se yon omaj n ap rann avèk bèl aktris nou yo sa paske yo leve sinema nou an vre. Avèk yo menm nou wè sinema a ta prale lwen. Men jounen jodi a, se yon pakèt aktris k ap fè zen sou rezo a, se de bagay diferan. Sophia Bosquet ankò te jwe nan Chagrin d'amour, Rekonsilyasyon, Fed-Up, yon pakèt lòt sinema ankò. Se yon trè bèl aktris ki gen anpil talan. Nou gen ankò Léonica Pierre Mentis, se yon jèn aktris nou kwè ki fèt a lane 1985. E li se yon kapraz, li te jwe nan Journée de couleur, li toujou jwe ti wòl li yo trè byen tou. E ti fransè l toujou trè pwenti anba bouch li, toujou byen pale, byen atikile, li se yon trè bòn aktris. Nou gen Katy la Rebelle ki te jwe nan Chagrin d'amour ankò. Nou te konnen ti dam sa plis sou avèk Gérald paske li te toujou jwe wòl li ansanm avèk Gérald. Lè Gérald vle fè yon ti bagay ansanm avè l, li toujou ofri l lajan epi se konsa. Se yon trè bèl aktris ki te konn jwe wòl li yo trè byen tou. Nou gen alyas Nathalie Juliette Milor e li te jwe nan Tantasyon Nathalie, li toujou sadik nan sinema li yo, nou m kwè anpil nan nou konnen l. E ki fè m mete non yo tou, petèt si gen nan nou ki ta renmen al swiv yo sou rezo a, nou ka al fè rechèch yo, n ap jwenn yo avèk non sa yo. Nou gen Nathalie Ambroise, se yon trè jèn bèl aktris ankò ki te jwe nan La Rebelle, te gen yon lòt sinema ankò li te jwe ladan m pa sonje. E yon jèn bèl aktris ki te gen anpil talan. Moun sa yo vrèman te konn fè nou viv, enjoy sinema ayisyen. Nou gen ti dam sa ankò ki te jwe nan La Peur d'aimer, anpil lòt sinema ankò. Men se videyo sa m te pote pou nou. N ap rewè nan lòt videyo.